Bonjou, bonswa tout moun. Ankò jodi a, se yon gran plezi ke nou genyen pou nou rejwenn nou e pou ke nou fè ti koze ansanm. Jodi a, videyo sa a, n ap kòmanse l avèk yon vè. M panse anpil moun wè vè sa a, e gen anpil moun, premye aspè ke y ap genyen de vè sa a, se ke y ap wè yon vè ki pa plen. Wi, vrèman, vè la li pa plen, men èske vè la tou li vid? Non, vè la pa vid. Ebyen maten an mwen vle fè nou konprann se ke gen anpil bagay negatif ki ka vini sou wout nou, li pa sèlman yon opòtinite pou pèmèt ke nou echwe. Gen anpil bagay negatif men ou kapab tire de leson pozitif ladann pou ou menm ou avanse. Jodi a sa kap fè aktyalite se kovid 19, se konfinman, se karantèn reyèlman nou fème lakay nou, reyèlman nou pa ka sòti, nou pa ka sòti nan aktivite nou. Men èske pandan nou pa ka sòti nan aktivite nou an, lavi tou fini? Non, lavi pa ka fini. Paske nou nan yon moman kote ke nou ka reflechi sou nou menm pou nou fè de lòt bagay e pou ke nou kreye de chemen ki pa t la. Pandan ou anfème lakay ou a, ou ka kreye de chemen kote ou kapab reyisi ladan yo. An nou pran istwa èg. Èg, nan espès pa l la, se li menm ki viv pli lontan. Li viv antre 0 a 70 lane. Men, pou èg la rive nan 70 an sa a, li dwe pran yon desizyon trè difisil nan lavi li, paske a 40 an, èg la kòmanse pèdi fòs. Yo di nou èg la, bèk li te genyen pou l dechire manje, li kòmanse koube, l pa ka dechire manje ankò. Grif li yo pou l te ranmase nouriti, yo pa kapab ranmase nouriti ankò paske yo vin fleksib. Zèl li yo ke l te genyen pou li vole tout kote l vle ale a, yo di nou plim ki sou do l yo vin tèlman anpil e zèl li yo vin lou, li pa ka vole ankò. Se de posibilite ke l gen, se swa li rete, li mouri, oubyen li pase pa yon pwosesis trè difisil nan lavi li e pou l arive siviv. E pwosesis sa a dwe kòmanse yon kote kote èg la ap dakò kase bèk ki koube a e l ap tann bèk sa a li repouse jiskaske li etire tout plim ki sou do li, ki sou zèl li ki anpeche l vole e pou ke yo li kapab reviv ankò e li kapab viv ankò 30 lane. Eksperyans sa a dwe dire 5 mwa. E apre ke l fin retire plim ki sou do li, ebyen kounye a li kapab gen posibilite pou l retounen nan menm vi ke l te ye avan an. Jodi a, èg la rive nan karantèn li, se nan karantèn li ke l dakò pran yon desizyon trè difisil pou l chanje lavi li. Jodi a petèt ou an karantèn pa rapò avèk kowonaviris. Si w an karantèn pa rapò avèk kowonaviris, gen yon menm rega avèk èg la ki dwe kontinye viv e li dakò fè de chanjman lakay li. Ou menm tou, pandan w nan karantèn nan, ou kapab fè de chanjman pou kontinye viv aprè kowonaviris, paske aprè kowonaviris, gen yon vi ankò. Aprè kowonaviris, w ap toujou gen menm pwojè yo, menm plan yo. Men si w kite kowonaviris, si w kite konfinman an, li fini avèk ou, ebyen w ap wè ke aprè kowonaviris, ou pwogrè ke w ta sipoze fè, ou pa ka fè l paske ou kite sa fini avèk tout motivasyon ke w te genyen, tout detèminasyon ke w te genyen pou w te reyisi nan vi an. Gen anpil moun nan moman sa a ki fè bak, yo reyèlman fè bak, men gen anpil moun tou, pandan moman sa a, yo pa kite konfinman an fè yo fè bak, yo kreye de lòt chemen pou yo pase e pou pèmèt ke moman sa a li se yon moman itil pou yo. Sa ka rive ke ou fème, men kreye yon bagay pou fè e ki ka pèmèt ke moman sa a li se yon moman itil pou ou. Paske lè w chita nan, ou chita lakay ou, sa pèmèt ke ou genyen plis tan pou reflechi sou ou menm. Sa pèmèt ke w gen plis tan pou reflechi kisa w ta dwe fè, kisa w ta dwe manyen jodi a ki pral pèmèt ke w reyisi nan lavi a. Paske aprè kowonaviris, tout bagay pa fini. Menm jan, gen anpil moun ki te konnen 12 janvye 2010 ki se tranbleman de tè la ki te pase an Ayiti an, tout bagay ta pral fini. Men aprè 12 janvye, ou wè gen yon lòt vi. Ou wè gen anpil moun swa yo sèvi avèk moman sa pou yo fè de moman sa fè pou yo yon moman reyisi. E ou menm tou kapab chwazi moman sa a, Menm jan èg la chwazi nan karantèn li pou l fè de chanjman nan vi l e ki pral pèmèt ke li siviv, ou menm tou, ou ka chwazi de chemen pou w pase nan moman de konfinman sa a ki pral de moman itil pou ou pou siviv aprè kowonaviris. Gen anpil moun jodi a, kò l anfème, li tou kite lespri l anfème, li tou kite tout motivasyon ke l te genyen yo, li anfème yo. Pandansetan, ou ka toujou chita, ou planifye pwojè w yo pi byen. Ou ka toujou chita, ou planifye kisa w ta dwe fè aprè kowonaviris. Si m pa ka pase pa chemen sa paske kowonaviris bloke l, ki chemen ke m ka pase pou m reyisi? Paske fò w reyisi nan vi a. E pou w reyisi, ou dwe genyen yon objektif, ou dwe gen plan. Pa kite konfinman an kraze plan ke w te genyen an. Pa kite konfinman an kraze detèminasyon ak motivasyon ke w te genyen an. Mwen menm, pandan peryòd de konfinman sa a, mwen travay plis, mwen reflechi plis e mwen genyen de nouvèl zide. Ou menm tou, ou kapab chwazi lanse yon pwojè pandan konfinman sa a. Gen anpil moun ki di, a, tout pwojè bloke, tout bagay bloke, mwen menm tou mwen bloke. Non! Ou ka chwazi lanse yon pwojè pandan konfinman sa a e ki pral itil ou demen si Dye ve. Paske tout bagay pa fini. Gen yon lòt vi aprè konfinman an. Mete souri sou lèv ou. Pa kite depresyon pote w ale. Pa pran de desizyon ki pral fè enpak sou ou aprè sa. Paske lè w nan moman sa yo ou strese, ou genyen depresyon, sa ka rive ke w pran de desizyon ki pa bon pou ou. Paske gen anpil moun nan moman de konfinman sa yo di nou gen anpil koup ki kraze, se paske anpil fwa moman an, yo kite moman an pote yo ale e yo pran de desizyon ke yo pat dwe pran. Reflechi avan w pran de desizyon nan moman sa a e pa kite moman sa a pote w ale. Men fè de moman sa a yon opòtinite pou ou. Menm jan m te pran avèk vè la, ou ka wè vè a reyèlman li pa plen, men li pa vid tou. Sa ka rive ke kowonaviris pote anpil bagay negatif, men l ka pote anpil bagay pozitif tou, se si e sèlman si ou dakò chwazi aspè pozitif la e pou fè l vini sou ou yon bagay pozitif. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a, nou te kontan pale avèk ou e se avèk anpil plezi ke n ap toujou pale avèk ou pou nou ba ou de konsèy, pou nou pote de motivasyon lakay ou, ou menm. An nou fè pa w la, se abòne avèk chanèl YouTube la ki se Jones Sinclair, epi pataje videyo sa pou gen anpil moun ki petèt te dekouraje, gen anpil moun ki petèt panse ke lavi tou fini la, non, pou yo konnen ke aprè kowonaviris ap gen yon lòt vi. Si kowonaviris pa ale avèk kò w, li pa dwe ale avèk motivasyon, li pa dwe ale avèk objektif ke w te genyen an. Paske aprè kowonaviris ap gen yon lòt vi. Mèsi ak tout moun ki t ap gade videyo sa. Pataje, kòmante, epi.